Ebyen pitit, e sa k pou rive w. Paske m pa ka voye w al chèche lavi pou vin met nan vant ou, pou met nan vant ti sè w. E manman w pou w te al nan prezantasyon. Ki koulè w ye, Leo, pou w te al nan prezantasyon an, Leo? Epi tou, konbyen fwa m pale w, eta n ap viv la w poko ka bezwen fi Leo? Se nòmal. Kounye a, ou pa konn kote w pase pou w wè gran nèg ann amoni ansanm avèk malere. Tande manmi, m eseye konprann ou, paske demwazèl la paran l gen mwayen vrèman. Men, si m te renmen avè l, sa w panse manmi? Nou te ka benefisye yon bagay kanmenm. Non Leo, mwen menm tout sa m ta vin posede nan vi a, se pou m fè yo ak pwòp fòs mwen. M pa pral tann se paske moun nan te genyen m pral nan bagay m non. M pa bezwen benefisye anyen kay moun. M pa konn kisa moun nan te fè ki fè l gen sa l genyen an. Poukisa mwen menm m pa ka travay pou m genyen? Enben oke manmi, tande ban m di w. Manmi, tout sa w di m yo, mwen tande yo, mwen konprann. Si m te konn tande w vrèman vre, jounen jodi a m pa t ap nan eta sa. E moun sa yo, sa yo fè m lan manmi, pa panse mal pou yo. E n ap ede yo priye pou Bondye fè yo gras, pou lavi yo ka chanje. Jounen jodi a yo fè m sa, men demen, nou pa konn kisa k ka pase. Alò manmi, kòm nou deja nan eta sa, e n ap priye Bondye plis pou nou travay. Paske Bondye ki te fè pou Abraram lan, ki te fè pou Izrayèl la, li ka fè l pou nou tou. Paske depi yon moun ap sèvi Bondye, ou pa gen dwa soti wont. Alò, jounen jodi a nou nan ti kay kraze sa vrèman vre, papa m mouri kite pou nou. Men pi devan manmi, se nan yon gwo kay n ap ye. M espere ke nou rete nan lapriyè pou Bondye ka fè wout pou nou. Dakò manmi cheri? Dakò. Men, ou te sipoze kite konnen yo pa t ap janm aksepte w deyò. Paske ou wè kòman y ap minimize nou sou katye a. Ou pa t sipoze al prezante kay file yo. Antouka e jodi a, n ap tann lè jou pa nou an. Wi. Wi manmi, kòm sa deja pase deja, m pa ka kite sa pote n ale twòp. E nou konnen grangou lan vant pa dous manmi, m grangou la anpil. E m pral kite nou la wi. M pral tcheke yon bagay anba. M gon patnè m anba ki te kite yon bagay pou mwen, m pral jis pran nan men l. M ka pote pou nou. E li mèt anpil dlo la mete manmi, li mèt pat. N a manje l epi m ka fè nwit lan. Epi ale nou menm pa mete nan zanmitaj nou. Non manmi, non manmi, m pap rete, men dakò. M ap vin tande Sara. Pase malere pa konn nan zanmitaj. Ok manmi. M ap rete. Pridan. Dakò manman. Kèt mesye, ti grenn ki sou bò lari a pa two mal non mesye. Kèt sa m ta fè la. Ta rele youn nan medam sa yo. Demwazèl. Se pa ou menm. Bonswa demwazèl. Bonswa mesye. E, eskize m pou deranje a wi. Non, ou pa deranje m. Ok. Pou la premye fwa m rankontre yon bèl moun tankou ou. M pa konn si sa m di a deranje. Non, li pa deranje. Ok, men ki kote ou pral la m wè w a pye? Bon, lakay mwen m prale, mwen sot yon kote la, kounya m pral lakay mwen. Ah, ok, ok. Men se moun nan zòn nan ou ye? Wi, se moun nan zòn nan mwen ye. M pa rete twò lwen la non. Ok, anfèt, non pa m se Leo. E ou menm? Non pa m se Elvin. Anchante Elvin. Anchante Elvin. Ok. E sa fè trè lontan m ap mache nan zòn nan. Sou wout mwen, m poko janm rankontre yon moun tankou w. E kòmsi jodi a, Bondye se voye l voye w pou mwen. Bon, alò, gason m, e jou sa a, m pa konprann anyen non, m pa konprann anyen paske sa yo, e m santi m pa twò byen, m pa twò nòmal non. Bon, w konnen, bagay maladi sa, bagay maladi, ay chimen tanzantan li menm mwen kòlè l ap fè w fè selman, bon, èske sa ki koz tou? Bon, chimen sa vle banm pwoblèm. Anpil pwoblèm. Alò tout pale m pale, m mete l chita, m fè moral li, li pa vle konprann mwen. Bon. Pou li menm la, li konnen se mal, se mal m ap fè l. E poutan. Timoun yo, gen bagay li pa ko konnen. Bon, antouka, gason m, ou konnen, pa rapò avèk kèk aktivite n ap jere nan lòt kay la la, nou oblije vin pran sa la, pou nou fè yon mwa la, epi an atandan n ap fè kèlke aranjman nan lòt kay la, apre sa pou nou ka tounen, men sa w panse menm? Èske w wè kòman w wè ti andwa sa ye la? Èske w wè l nòmal? Ya bon, ou konnen nou p ap rete tou, nou gen kay pa n pèsonèlman, ou konnen. An atandan la, nou pa t ka pa jwenn yon ti kote pou nou rilaks nou, an atandan lòt kay la bagay. Non, ou konn sa, ou konn sa, monchè. Paske nou fè anpil efò tou, nou fè anpil efò avèk lavi nou, pou nou jan ye a. Ya, se enpòtan, wi. Papi, mwen depi maten mwen m soti. E kounya m wè w pa rele, ni w poko vini, sa k pase? Bon, alò, pa bezwen enkyete w, non, ou konnen, gen kèk bagay pou l al fè, e ke fò l aranje l tou pou mete kèk aktivite nan kay la. Ou konnen nou pa ka viv konsa, ou konnen fò l mete ti pwovizyon. Bon, alò, pa enkyete w, pa enkyete w, pa enkyete w. L ap jere pase kanmenm, l ap jere sa, e pitit nou ye, kanmenm, l ap fè yon fason. Pa enkyete w pou sa. Chimèn nan, m pa konprann Chimèn menm. Chimèn pran kòd. Bon, alò, Jay, di m non, kòman aktivite yo ye menm, kòman jaden yo ye, bagay sa yo, ou konnen lontan, m pa twò gen bagay pou m fè jaden, ou konnen. Ya, m pa gen tan vrèman vre. Ya, m pè moun tankou m menm. M pè pou ou wi, paske w ap mache pou kò w. Ou pa pè pou tèt ou menm? Non, mwen pa pè pou tèt mwen. Oh! Yon bèl moun tankou w pa ta sipoze ap mache pou kò w, ou pa akonpanye sa yo. Kòm m te wè w avèk yon moun, m pa konn si se sè w. Non, se ti kouzin mwen li ye. Oh, ti kouzin ou. Mezanmi, ras sa genlè se bèl moun sèlman l genyen ladan l. Wi. Ok, bon. Pou m avanse pi lwen, mwen m se yon nèg ki dirèk. M se yon nèg ki pa janm pase kochi. Ou ka twouve sa m pral di w la, li pa reyèl. Men li sou kè m. Fòk mwen di l paske m pa ka kenbe ankò. Pou la premye fwa ke mwen wè w, m santi fòk mwen ta gen w nan vi m. Ah bon? M santi prezans ou nan vi m, si w ta nan vi m, m santi jan m ye a, lavi m ka chanje. E anfèt, mwen menm, m pa stil konpare moun non. Men mwen menm, si m t ap konpare, m pa t ap konpare w avèk yon fi sou latè ditou. M gentan t ap konpare w avèk yon fi ke Bondye kreye l met nan syèl la. M pa t ap konpare w ak fi sou latè. Paske bote a vrèman, vrèman ekselant, li bèl, se yon bèl timoun, eksetera. Bon, m panse se nan zòn nan ou di m rete, mwen menm tou se nan zòn nan m rete. Men se pou la premye fwa ke m wè w. E m ap ba w yon jou kanmenm, m panse fò m wè w ankò. E anplis toujou, m pa konn si sa ap deranje e si m ta ba w nimewo telefòn mwen oubyen èske m ta pran pa w pito? Pito pran pa m non, paske mwen pa avèk telefòn nan pou m ta pran. M pa telefòn non, men memwa m bon. Ou mèt ban m pa w la m ap kenbe l. Ah, ebyen ok. 31 50 58 38. 31 50 58 38. 31 50, m ap pran l pou leson. 31 50 58 38. 31 50 58 38. Pa gen pwoblèm non. Ebyen mèsi anpil wi. Dakò, felisitasyon. Ebyen, pòt syèl la ouvè pou ou wi. Ou kapab ale. Dakò. Dakò, bòn joune. Dakò, mèsi. Dakò, bèl timoun. 31 38 58 38. 31 38 58 38. Gade ale l non Jezi. Bonswa, Chimèn. Chimèn, depi maten w deyò, Chimèn? Ya, di m non, di m non kòman sa ye. Apre sa, nan aji bay Chimèn nan. E mwen konnen ou pa la, se nou ki pou bay. Tout bagay, tout bagay ok. Ah, ya, mwen se m kwè nan ou anpil. Tout bagay, tout bagay ok. Ou konn, a men, defwa ta fon pase aprè midi a pou t al gade. E pa gen pwoblèm non, m ap fè efò a kanmenm, paske ou konnen. Gen kèlke bagay se mwen k pou fè yo, mwen k pou jere yo. Ya, m panse kanmenm pita m ap fè efò a kanmenm pou m jere sa. Men ou di m tout bagay anfòm, tout bagay ap byen mache. Nou pa timoun, nou pa timoun. Ya. Tout bagay ok. Antouka. Ebyen kounya la pè a fò nou met bagay jaden sa de kote, kounya n ap pase nan ka chimen nan, nan ka pa chimen nan, m wè chimen nan antre. Ya, vrèman enpòtan paske m wè l antre la, m pa konn ak ki moun li gen kont la, bon m pa konnen. Pale n ap pale l. Paske n ap pale l yo la, li panse pou li, se mal n ap pale l. Lè w renmen, lè w vye byen pou timoun nan, l pa konn sa. M pa konprann anyen de li vre non. Antouka, Chimèn, m pale w. M ap vini, papi. Chimèn sa ap ban m pwoblèm. Chita m pale w, chita m pale w. Alò di m non, ki bò w te ye depi maten? Deyò m te ye, papi. Ou pa ka deyò a, men sè w la, li chache, li pa wè w, ou te deyò a depi maten. Deyò a m te ye. An ou pa t chache byen. Deyò a m te chita. Chimèn, n ap pale w. Chimèn, n ap pale w, se pou byen w. Koute pawòl granmoun. Wi papi, m eseye konprann ou, paske avan yè ou te fè m pran yon wonte. Ou fè ti eleman an, menm jwenn m pa janm jwenn avè l sou wout mwen. Tout rele m ap rele l, m pa ka jwenn li. Li bloke m sou telefòn akoz lawont ou te fè l pran. Sa vle di koulè moun sa m te wè w vin la avè a, li bloke w. Sa vle di ou regrèt li la wi. Bon daprè mwen menm mwen son byen. Son, nòmalman. Mwen son byen wi daprè m. Pa okenn pwoblèm ki gen nan sa. Yon moun konsa bloke w. Mezanmi. Sa poko anyen. Ti man pale non. Sa poko anyen non pou sa. Kèt. Kounya la mesye, al lakay la la, e pa anyen m pral fè lakay la, e pa anyen m pral jwenn lakay la. Sa m ta fè la mesye? Kèt. Oh. Apa ap rele m. Fò nan sou silans m pa wè sa non mesye. Alo? M pa wè kiyès non. Ah, ok, ok, Elvie. Oh, sa k ap fèt? Nou la wi, nou poze. Tout moun anfòm wi, gras a Dye, bò kote pa w. Ok, ok. Bon, m la, ou konnen. Nou la, n ap swiv, n ap lite. N ap goumen anba lavi chè a. Wi. M pa lakay la non. M te bezwen pale avèk manman m. M pa lakay la non. Ya, enben si w vini demen si Dye ve. Demen si Dye ve, si w vini, w ap jwenn nou wi. M ap voye adrès la ba ou pa WhatsApp. Dakò, si w vini, w ap jwenn nou paske n ap disponib. Enben dakò. Bye. Kounya la jan, hey! Kounya jan kay lakay sa pa reprezantab la Jezi pou Elvie mande pou l vin lakay. Sa vin fè lakay. Hey! Ba kwè. Kay lakay la pa reprezantab. Ba kwè menm chanm yo gen rido, pa gen kabann, atè n ap dòmi sou vye prela. Pou Elvie vin la la kounya la, pou m vin pran, pou m vin pran wonte, yon dezyèm wonte ankò. Non Elvie, m p ap kite w vini. M p ap kite w vini non. Antouka, kòm tout moun pa menm, m oblije kite l vini. Tout moun pa menm non. M oblije kite l vini. Paske tout moun pa menm. M ta fè la. Ban m poze m la, ban m poze m la. Jan de moun konsa bloke w pral bay tèt ou pwoblèm. M konnen w wi, ou la pou kraze bagay moun senpleman. Nòmal, si son moun, m pa gen pwoblèm, si son moun serye, moun de byen ou vin avè m, m t ap byen akeyi l la. Tan moun sa konn vin avè moun de byen. Dayè mwen menm, m poko vin a fanm e m poko bezwen fanm tou. Dayè m poko, se travay n ap travay la pou m jere, pou m jere m la, m poko wè, m poko bezwen fanm pou ban m bil. Alèz. Lepè a la, m poko janm vin a yon fanm la pou vin ban m bil. Men sa l ye la, se gason, yo pran kote m, yo pran kote m kanmenm. Ou konnen tout bagay nòmal. Fè, so fòk vi a bèl pou nou, nou pa prese nou menm. Bon, alò, ban m met sa yo de kote, paske gen anpil bagay pou nou jere, e konsènan de kay la, e m konnen nou bay pase men ladan, fò n al gade kòman sa ap jere. Sa enpòtan vre wi. Sa vrèman enpòtan. Nèg sa yo mafya, si w pa la, yo ka fè afè pa w lan kay la la. Ya, men, sa se ou konnen, fò w la pou aranje kèlke bagay, ou konnen. Enben, m pa pèdi tan sou sa non. Men alò, e, m ap kite n la, piga n sòti non. Chimèn, Chimèn. Ok. M ap kite n la epi m pral jere afè kay la anba. M p ap twò rete non epi. M panse nou menm na jere. Na jere tèt nou, dayè gen ti bagay la. Na fè aktivite pou nou jere tèt nou. Antouka, gason m nou pral sòti wi. Nou pral sòti ou konnen. E nou pou jere bagay yo. Antouka, e jere kay la wi. Fò sòti la konnen. Kèk bagay pou nou jere. Oh, Leo. Oh, bon manman, bon manman. Se wa. Gade manman m pran lari. Sa vle di, mwen te nan anndan. Se wa. Gade manman m pran lari. An m p ap di w anyen. Sa vle di papa m mouri, Se lòt flannè w bezwen, wè w ki pa pran lari, pa vre? Sa gen m pa respekte granmoun, jodi a, pale mwen de tèt flannè. Ou pa wè m ri w, menm ou ou pa respekte mwen. Depi lè w te vin lakay la, lè w di konsa, oh, ou gen fi, ou gen sesi, depi lè sa w pa ban m respè. Sa vle di depi maten Leo m voye w al gade sa w jwenn nan lari an pou pote bay Sara kòm ti sè w, ou pa janm vini, mwen menm pou m te kite l rete sou kabann nan toujou, a yon vant fè mal, grangou ap touye l pou m te kite l la toujou pou m pa te leve al nan yon bagay. Bon, kounye a Leo sa k ap pase konsa? Mwen pa konnen, mwen pa konnen, yo genlè fè, yo genlè limen lanp lan dèyè m manman, enposib. Yo limen lanp lan dèyè m. Ou vin malelve, lè m pale avè w pa tande. Bon sa k pase menm? Manman antoulèka m ap kite maledve. Si maledve la se 50, l ap 40 kounya, m desann 10 ladan l. M ap kite. M ap kite manman. Leo sa k fè rad ou mouye konsa? Yon wè k pase. Kòman yon Leo, apa ou santi pou fè m tounen yon ti jwèt nou ye, sa ke wè a? Yon erè k pase manman ki fè rad la mouye. Kisa k pase k fè rad ou mouye? Mwen m pa konnen. Ou wè, apa l mouye vre? M pa konnen manman. M pa di w erè k pase. Leo pap di m sa k fè rad la mouye? Manman, je ne connais pas. Sè m pou m di w, kòm mwen se a papa m ou poze w, tout sa papa m di m wè ou apiye avè l. Ou aprè wè sa papa m te fè w tou, l te byen fè l? Ou toujou ap pale de yon lòt bagay de sa m te ap pale. Anyen tchipo tchipe m ou pa di m anyen? An fwa pale m te ka wè nou toujou. Pa gen pwoblèm ok. Ou gen rezon wi. Pou w ap pale fransè avè m paske m te mal fè. Kòb sa yo m te gen, m te gentan rasanble yo, m te vin fè kò m bèl, ou pa t ap janm ka pale avè m pou gen fransè pou w pale avè m. Mèsi anpil manman. Antouka manman, m gon news pou ou. M ta renmen w kontan la pou w pran news la. Si w pa kontan m p ap ba w news la. Kisa l ye la? Manman fò w souri non manman, fò w ti souri non manman. Ah, w souri. Pale. Wi manman. E yè manman, m kontre a yon demwazèl. La, kòm demwazèl la, mwen konnen w pral fache la. Manman bagay serye manman. M kontre avèk yon demwazèl manman. Ooh. Leo, kisa m pa, kisa m di w pou bagay fi? Kisa m di w? Manman. M pa di w pou lòya. Wonte m te pran nan men paran chimèn sa, pa kwè demwazèl sa ap banm wonte sa. Paske tout moun pa menm. Ah bon, a pa pawòl la yo. Paran chimèn se dèyè moun ki gen mwayen yo ye, moun ki gen lajan. Kiyès ki rele chimèn nan? Ou pa konn manman, ti dam m te di w tou dènyèman lè m t al lakay li, lè w te wè m vini mouye a, ou te mande m sa m gen, m te di w e dlo sou koule sou mwen an. Enben se paran chimèn ki te mouye m. Yo fè m pran wonte. Leo, kote w jwenn telefòn sa a? An? Yo prete m, yon patnè m gen prete mwen l. Bon, kounye a si l kraze nan men w Leo. Non mwen m fè pridan avè l. Sa yon patnè m ki prete mwen l paske moun mwen di w ke mwen gen la manman, se telefòn sa m met nimewo l la sou li pou m ka pale avè l. Moun nan menm di m li fè m konnen ke manman nou, manman, m santi manman nou leve atè a. Mwen fè kè w kontan wi. Kè kontan pou kisa? M pa konn nan, bon pou jan w vin ye la, m pa konn kisa w ap regle deyò non Leo. Manman moun nan di m ke demen si Dye ve, l ap vin vizite nou. Kibò? L ap vin wè nou. L ap vin wè nou. Adje o. Kibò ou voye? Ou gentan pa wè? Ou kay. M konnen manman. Manman, tout moun pa menm. L ap vin wè nou demen manman. E m ap priye Bondye fò. Kibò? Kibò fanm sa pral vini? M ap priye. Lakay la l ap vin wè nou. Men antoulèka manman, n ap chita pa deyò, n ap chita anndan nou. N ap chita pa deyò. Paske si yo wè nou, m p ap kite l antre anndan nou paske anndan sa. Leo, ann ale. Yo antre manman. Pase yo anndan sa manman. Sa pa ki vin fè m nan. Mezanmi. Apa le bèlè. Bon m pè mache avè w kounya. Ou pè mache avè m vòlò? Fè m sa. M pa vòlò. Ou pou mache avè m nan. M pa vòlò. Mesye oo, sa m fè m nan? M nan pou l kite Manayika veye m nan kay la. Poukisa l pran m nan? On bebe m ye? Kòm li pa vle m soti pou m pa jwenn avèk eleman, anben m pral pran lari pou Bondye ta fè m kontre ansanm avè l.